So, Marisol, kouman nou ye la? Sa pa pi mal. Sa pa pi mal. Donk, depi kilè ou bò isi a la? Mwen la depi le 16 janvye. Ok. Men ki bò w ap viv? Isi a nan òfelina, Leyogàn. Ok. Men anvan sa, ki bò w te ye? E, anvan, lè nou te fèk antre. Anvan w te rantre isi? E mwen viv Sendomeng. Sendomeng, ok. Bon, avèk ki òganizasyon ou rantre la? Mwen travay nan MUDA, Mouvement des Femmes Dominico-Haïtiennes. Ok. Epi kisa nou vin fè la nan òfelina? Bon, nou vin bay yon kout èd. E moun yo te nesesite, timoun yo te nesesite, òfelina te kraze, e bò isi a yo pa t gen manje, yo pa t gen anyen egal. E Sonia rankontre moun ki responsab òfelina, yo esplike l egal, touswit li moutre yo, apre nou vin travay la avè yo, nou pral gen 2 mwa ansanm avè yo la. Lè w di Sonia, se Sonia, Sonia Pierre? Sonia Pierre, wi. Direktris Mouvement des Femmes Dominico-Haïtiennes. Ok. Bon, kote nou jwenn mwayen pou nou peye pou manje? Bon, MUDA pote manje sot Sendomeng pou nou, pou nou ka distribye pou moun yo tou, paske chak semèn nou fè distribisyon manje. Ou konnen, New York nou gen moun nou ki toujou ede nou. Nina, Daoud, moun sa yo pa janm kite nou tousèl, yo toujou ansanm avèk nou. Ok. E yo pa ka vini chak semèn, bon, chak 15 jou, yo la avèk nou, yo ap pote kole ansanm avèk nou, yo ka pote moun ede nou, yo, tout sa yo jwenn, yo pote l bò isi a egal. Ok. Se konsa nou ka ede lòt moun yo tou. Wè. Nan òfelina a la, yo di m gen timoun ki te mouri lè tranblemanntè a. Wi, te gen de moun ki mouri, e gen yon timoun ki pèdi de pye l, aktyèlman, timoun nan New York, Ninaj pati avè l pou l wè si ka jwenn de fo pye pou li. Ok, ok. E kouman lavi a ye an Repiblik Dominikèn pou Ah, lavi a pa tèlman bon, ou konnen. E sa ki frape Ayiti, li frape Sendomeng, paske nou se frè, nou se ou menm, yon sèl bèt avèk de zèl. Ok. Egal, tout bagay, ou konnen, li frape nou kanmenm. Wè. Se sa. Ok. Ki aktivite MUDA mennen Sendomeng? Bon, MUDA Sendomeng, li travay avèk pitit ayisyen ki nan batey yo, Ok. ki fèt nan batey, avèk fanm, avèk timoun. Priyorite nou, se fanm, timoun, e ki nan batey yo. Ok. Nou travay sou edikasyon avèk timoun ayisyen ki fèt Sendomeng, ou konnen gen yon afè ak de nesans, yo pa vle rekonèt timoun yo ki fèt Sendomeng de paran ayisyen, yo di se ayisyen, konstitisyon ayisyen an di tout kote yon pitit ayisyen fèt, se ayisyen li ye. Egal, nou travay sa yo, paske nou pa ka travay avèk konstitisyon.